pou nou felisite wo kòmandman lapolis lan ki montre definitivman li gen yon batay ke l ap mennen kont fenomèn banditis lan ann Ayiti. Men sepandan, sa pa anpeche ke yè swa a, ann di pito maten an, blòk 2 zè di maten nan Seslès, bandi san fwa ni lwa atake sou komisarya Seslès la. Yo desann pi ba nan Bon Repo, yo atake sou komisarya Bon Repo a, bilan an te lou. Yon polisye ki gen non Joseph Jock Blada jwenn lanmò l lapoula. A note misye se yon moun ke m konnen, se 2 pitit gason manman an genyen e se misye ki tèt fanmi an. Se pa paske m rekonèt misye ki fè m pral mande DG a pou pran responsablite l yon lòt fason konparativman a misye, men pa bliye se yon polisye ki mouri nan egzèsis fonksyon l, sa vle di a 2 zè di maten li mouri nan yon sou komisarya ke l ap travay. E an menm tan tou, gon lòt polisye ki viktim, ki se Sauveur Smith, ki pran bal, erezman li pa mouri, li lopital l ap pran swen. E n ap mande DG a ankò, konparativman a lòt direktè jeneral lapolis ki pase yo, li gen pou l pran responsablite l pou trete polisye sa yo yon lòt fason. E an menm tan tou, Viv Ayiti pataje e pote senpati l avèk pdg Rony Colin ke Radyo Tele Zenith viktim yè swa nan menm atak sa bò 2 zè di maten, kote yo voye koktèl molotòv sou radyo a, anpil katouch tire sou Radyo Tele Zenith, men erezman pa gen moun mouri, lokal la pa boule, donk nou vin di pdg Rony Colin, nou konnen ki apresiyasyon Viv Ayiti gen pou ou, nou vin di w ou pa pou kont ou, nou prezante w tout solidarite nou, tout senpati nou, e nou konnen deja depi w ap batay nan enterè pèp, nan enterè moun ki pi mal, w ap toujou viktim. Piske se solidarite n ap pote, pèmèt nou felisite ekip SDP a ki debake nan Lakou dèkont, ki al pote plent pou moun oubyen politisyen ki gagote plis ke 100 milya de goud lajan Lona, se sa yo di. Men Viv Ayiti t ap twouve plent lan pi enteresan, pi enpòtan, si yo te tou depoze plent tou pou nèg ki dilapide bnPAC, pou nèg ki gagote lajan bnPAC, oubyen pou nèg ki fè piyay nan lajan bnPAC, Viv Ayiti t ap pi kontan. Nou felisite sa k pase yè swa a, kote li vin lakoz maten an peyi a leve avèk 2 premye minis, on prezidan. E sa raple nou an 2003, 2004, kote on gwoup moun t al pran mèt Gérard Bourg, yo gaspiye grenn entèlektyèl sa a. Tou resamman la, kòman nèg fini avèk on jij tankou Mecène Jean Louis, on nèg ki fè on bèl pasaj nan lajistis, ki rive atenn pi gwo enstans jistis peyi a, ebyen nou wè kòman nèg siprann gaspiye l nan pwopoze l oubyen foure l kòm kwa ke l se prezidan peyi a. Jodi a ankò, nan sa k pase yè swa a, gen 2 bèl tèt nan peyi a ki gaspiye. On tèt tankou Fritz Jean, gran ekonomis, fen entèlektyèl, m kapab di w nèg byen pentiye, ki te kapab sèvi peyi a. Nan lòbèy Montana a, nèg yo pran entèlektyèl sa a, yo gaspiye l. Bèl resous imèn peyi a pèdi la a. E nou gade nou wè Steven Benoît, homme de papier, nou wè kòman nèg yo gaspiye l ankò, alòske Viv Ayiti, kòm premye estrikti politik ki te di sèl jan pou n retire peyi a nan kafou difisil ke l ye jodi an, se yon akò global, sa vle di yon akò lajman laj avèk tout sektè, tout tandans, tout moun enkli pou n retire peyi a nan katchouboumbo ke l ye jounen jodi an. Malerezman yo te twò prese, yo kouri fè eleksyon, men kisa k lakoz? Bon kounye a Viv Ayiti pa gen okenn pwoblèm, nou eli yon prezidan, nou eli yon premye minis. Men n ap sonje, nou te konn di Jovenel eli a 500 mil vwa, li pa gen lejitimite. Jodi a nou pran 40 moun, nou mete l nan yon chanm kay, nou eli prezidan ak premye minis. Nou ap pale m de lejitimite sa a. Dezyèmman, Se pou nou moutre Viv Ayiti avèk pèp ayisyen an ki wout nou pral fè pou n mennen prezidan sa a nan palè, pou n enstale l, ki wout n ap fè pou n al enstale premye minis sa a nan primati, e ki wout n ap fè tou pou n enstale chak grenn minis yo separeman nan fonksyon yo. Donk jodi an, nou tèlman ap fè komedi, nou vin fè yo pa respekte Ayisyen pi rèd, kèlkeswa kote n pase nan monn nan. Jodi an bagay sa k fèt la la a, se yon lòt kriz li vin mete anplis. Jodi a peyi a gen 2 premye minis. Youn an fonksyon, youn nan lari. Peyi a sanse gen 2 prezidan tou, men Jean Louis se yon prezidan li ye. Men Fritz Jean Louis se yon lòt prezidan. Alòske Ariel kanpe an aryè santral li di pèsonn moun p ap pwoche. Jodi an la, èske nou pa rann nou kont n ap gaspiye resous imèn peyi a genyen? Èske nou pa rann nou kont n ap gaspiye entèlektyèl peyi a genyen? Alòske pwoblèm grangou yo la, mizè a la, chomaj la la, lavi chè a la, ensekirite a la, pa gon moun ki panse ak bagay sa. Tout moun bezwen pouvwa. E se si tout tan y ap fè, yo jwenn fason pou yo ekskli moun, pou bagay la vini pou kont yo sèlman, y ap pi kontan. Epi Viv Ayiti vin mande maten an la. Se pou tout moun bliye sa k fèt yè swa la, pou n reparèt avèk akò yo la, mete yo sou yon tab. Pou tout moun mete pwoblèm peyi a la sou yon tab, epi pou n chache solisyon ansanm. Montana, ou vin avèk solisyon sa, kòman w ap rantre nan palè a avèk premye minis, e nan, a prezidan? Kòman w ap antre nan palè a avèk, ebyen, kòman w ap antre nan palè a avèk prezidan? Kòman w ap antre nan primati a avèk premye minis? Kòman w ap antre nan ministè yo avèk minis yo? Donk, jodi a, fò n konprann se yon demagoji, se yon lòbèy nou fè la ki p ap mennen peyi a okenn kote. Nou gaspiye ase moun deja, nou pa kab gaspiye moun ankò. Konsènan 7 fevriye k ap rive la a, Viv Ayiti se premye estrikti politik k ap kanpe nan lari an pou n di fòk Ariel ale. Nou klè sou sa. Men sepandan, depi se nèg ki te gagote lajan avèk Ariel, nèg ki gen ministè nan men yo, nèg ki gen direksyon jeneral nan men yo, nèg ki gen paspò diplomatik nan men yo, nèg tou ki nome ti mennaj yo, ti fanmi yo nan diplomasi, nou di yo, nou tou di yo, yo p ap ka vin kanpe nan lari a la, vin ranse bò kote nou. E nou menm nou klè nan sa. Kesyon nèg ap vin di 7 fevriye ap vin nan lari an la, nou menm nou pou depa Ariel. Men kèlkeswa nèg ki panse y ap vini aprè gagòt yo vin fè la, n ap di yo se byen konte, mal kalkile. E sa k fè nou tou di yo, ou wè sitou pou nèg SDP yo, sitou pou nou, ou wè lè n ap vini, pa voye militan, e nou k pou vini. Pa voye militan, e nou k pou vini. SDP ou di, ou di sa w di a la. Ou di vòlè, ou di mafya, ou di mètdam, ou di tout bagay. Donk, kounye a la, nou pale klè avè yo la deja. Yo gen yon grenn bagay pou yo fè 7 fevriye. Pa voye militan. Si y ap vini, se yo k pou vini. E lè y ap vini, se pou yo tou mache avèk lèt demisyon minis yo a. Se pou yo tou di paspò diplomatik ki nan men yo a, yo remèt Ariel li. Se pou yo tou di mennaj yo, fanmi yo mete nan diplomasi a, men lèt revokasyon yo. Se pou yo tou di lajan mwa desanm ki te nan men yo, y ap bay moto, yo pran nan tout ministè, y ap fè gagòt. Se pou yo tou di kote yo jwenn li, kiyès ki te bay yo, epi pou yo restitye kòb sa a Leta ayisyen. Apati de la, n ap kòmanse ka tande yo. Men, andeyò de sa, nou p ap ka tande yo. M ap fini avèk lidè Pitit Desalin nan ki se Moïse Jean Charles. M ap di Moïse, nou pa pral pran pozisyon pou ou, nou pa pral pran pozisyon kont ou, men sekrè a nou konnen l deja. Te gen bagay ki te pase deja nan kesyon paspò a, nan kesyon viza ameriken ki te koupe, m pa t janm tande w te pale de sa yon fwa nan vi w. Ou te fè gwo silans. E aprè sa, ou te file pa dèyè w al pran viza pa w. M p ap vin opine sou sa, paske nou tout nou se viktim de bagay sa. Yon viza se yon koutwazi li ye, pa gen pwoblèm. Men m pa ka konprann, w ap pale yon langaj, Lèzetazini ap pale yon langaj. Nou pa pral pran pozisyon ni pou Ameriken, ni pou Ayisyen, ni pou Moïse Jean Charles, men n ap di Moïse vini a vrè vèsyon an, paske bon sekrè a, Viv Ayiti konnen l deja. A pase deja, li konnen sa k rive deja, nou menm nou konn sekrè a, lè n ap chache enfòmasyon se dwòn nou nou met anlè. E lè n al nan var, nou gen tout enfòmasyon yo. Moïse Jean Charles, ou bat bouch ou, men w poko pale. Men dènye bagay ki atire atansyon Viv Ayiti, nou tande pitit Moïse Jean Charles di, Moïse gen 3 kay nan peyi etranje. Moïse pa senatè, li pa minis, li pa premye minis. Bon, menm lè w te senatè, menm lè w te premye minis, menm lè w te minis, sa ba w dwa pou w pran lajan leta al achte kay nan peyi etranje? Fò Moïse vin eksplike kote l jwenn kòb pou l achte 3 kay nan peyi etranje. Sa fò n klè ladan l. Fò n klè, peyi k ap fèt. Fò Moïse vin eksplike, se pa moun ki di, se pitit li ki di Moïse gen 3 kay nan peyi etranje. Fò nou klè nan sa. Bon, Viv Ayiti ap tann yon eksplikasyon nan men Moïse. Si se pa sa, bagay la ka vin yon lòt jan. Nou leve nan yon kriz, nou dòmi, lè n leve, nou leve nan yon lòt kriz. Se kòmsi peyi a, pandan sè dènye tan, nou wè peyi a se yon peyi de pwodiksyon de kriz. Donk, nou mande pou jiskilè nou la, kilè n ap sòti nan sa. Sepandan, m panse ke kriz yo, se nou menm Ayisyen ankò ki alabaz yo. Poukisa? Paske gon mefyans lakay chak grenn Ayisyen. De grenn Ayisyen kanpe nan yon sal pou n antann nou. Nou pa janm vle antann nou, nou toujou ap pati pou yon etranje, yon entèmedyè ki pou vini pou vin ede nou rezoud pwoblèm nou gen antre nou alòske n te ka chita nou rezoud li. Lè entèmedyè a vini, li rezoud, li ede nou rezoud kriz la, men l rezoud li nan enterè l. Alòske, si n te chita antre nou, nou rezoud kriz nou, kriz nou l t ap rezoud nan enterè nou, l t ap rezoud nan enterè peyi a. E se rezon sa. Viv Ayiti depi kèlke tan, depi aprè, prèske aprè lanmò Jovenel, nou te toujou ap pwone yon akò global. Akò global la, kòm genyen PEN ki te siyen le 9 jiyè, nou genyen Montana le 30 out, E nou pral genyen Villa d'accueil le 11 septanm. Nou di, nan gwoup sa yo, pa gen ankenn gwoup sa yo ki ta ale nan eleksyon pou di pèp la ba yo manda pou se yo k ap dirije peyi a, pou yo ta dakò lòt moun ki pa eli yo, yo nan lopozisyon. Se nan yon tranzisyon. Tranzisyon an. Ann di, pousantaj enterè moun ki nan pouvwa a genyen an, mwen menm ki anndan pati politik pa m nan, m gen menm pousantaj enterè sa tou anndan peyi a, anndan tranzisyon sa. Pou ki rezon ou pa t al nan eleksyon, mwen m pa al nan eleksyon? Se yon sitiyasyon ki pwodui, ki pèmèt ou la. Enben, sa k pwodui a ki pèmèt ou la, mwen menm mwen ladan l tou. Se sa k fè nou menm, onivo Viv Ayiti, nou di, Tou lè 3 akò sa yo, yo dwe fè yon sèl. Yo dwe fè yon sèl nan enterè peyi a. Yo dwe fè yon sèl pou n montre lemonn antye, pèp ayisyen an, lè n deside mete nou tèt nou ansanm nan enterè peyi nou o detriman de enterè pèsonèl yo, o detriman de enterè entènasyonal la, ebyen nou ka fè l. Men malerezman, se pa sa k fèt. Ou vin jwenn yon antant ki jwenn ant PEN e Montana. Deja, nou te felisite antant sa ki jwenn nan. Men n te mande yo fòk yo fè plis pou yo fòse oubyen ramne moun 11 septanm yo, yo vin sou tab la. Paske demen si Dye ve, Montana e PEN ki jwenn antant lan, demen si Dye ve, pa aza pouvwa a vin nan men yo, nou, si 11 septanm pa sou tab la, Pati politik sa yo, sitou pati politik tradisyonèl sa yo, yo pral kanpe anfas nou. Jodi a, nou menm nan lopozisyon, menm jan avè Viv Ayiti, n ap denonse pouvwa Ariel la, gen de tout desizyon l pran nou denonse l. Nou denonse desizyon l pran yo, men demen si Dye ve, si n pa antann nou avèk Vila dakèy 11 septanm nan, kèlkeswa desizyon nou pral pran demen si Dye ve, pouvwa ta nan men nou, yo pral konteste l. Donk, Se yon peyi nou n ap woule chak jou n leve n ap woule l nan kriz, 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 kriz. Alòske nou jwenn espas pou nou rezoud kriz lan, pou n mete peyi a sou yon ray de devlopman avèk yon akò global, yon akò enklizif kote peyi a nou pral dote l de yon pak de gouvèn, nou ta dwe dote peyi a de yon pak de gouvènabilite de 25 a 30 an, men malerezman pa gen moun ki sezi opòtinite sa a.